ou remake gen kèk chanjman k ap fèt nan kò w, ebyen men kèk siy ak sentòm ki ka montre w gen yon gwosès k ap kòmanse. Nòmalman, nou pale de gwosès, se lè yon fi ki te genyen yon relasyon seksyèl oubyen plizyè relasyon seksyèl, genyen yon fekondasyon e ou gen yon enplantasyon ki fèt, anbriyon an devlope, li vin ba w fetis e jiskaske l rive a tèm pou l ba w yon bebe. Youn nan siy ki pi komen se reta dè règ. Pandan moman gwosès la, òmòn ki rele estwojèn e pwojestewòn, pwodiksyon yo li ogmante paske yo gen de preparasyon de fè nan kò a, sitou o nivo tete a, gen de preparasyon yo fè pou ke fiti manman an li kapab an mezi, yn fwa ke l fin akouche, pou l kapab bay bebe a tete. Se sa k fè nou remake ke tete yo, yo konn vini pi di, yo pi gwo ke avan. Anpil fwa, tete yo vin sansib, yo lou, e pafwa yo konn menm fè fi yo mal. Tèt tete a, li vini pi kanpe e l pi fonse. Gen anpil fanm ki konn remake noze lakay yo, e sa konn menm koze vomi tou lakay yo. E ofiyamezi ke gwosès la li ap avanse, genyen de lòt siy ke nou ap remake, tankou pa egzanp, genyen fi ki konn remake lè yo rive nan peryòd kote règ la ta dwe vini, genyen yon ti san, sa konn fè yo panse se règ la ki vini, men an reyalite se pa sa li ye. San sa a, jeneralman, li koresponn a enplantasyon k ap fèt o nivo andomèt iteris la, kote ze fegonde a li ap enplante, e sa li koze ti sènyeman ke nou remake a. Pami lòt siy ak sentom yo kapab santi, nou gen bouch yo ki kapab plen dlo, gen ki konn santi move gou nan bouch yo, epi ti pwoblèm estoma yo, yo prezante byen souvan. Ogmantasyon òmòn yo ka fè emosyon fi a chanje, tankou pa egzanp, fi a gen dwa kontan epi byen rapid li tris. Si ou te gen yon relasyon oubyen ou te gen plizyè relasyon seksyèl non pwoteje e ou remake kèk nan siy ak sentom sa yo, m konseye w fè yon tès gwosès rapid lakay ou, e si tès la bay pozitif, konsilte medsen w san pran tan pou l kapab ede w ak swivi gwosès la. Mèsi paske n te branche jiska lafen, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo.